ayisyen, sè ayisyen, kòman nou ye? Jodi an, mwen fè videyo sa a pou m pale ansanm avèk tout ayisyen, ke se swa nan dyaspora a, ke se swa Ayiti, ke se swa patou lemonn. Nou kondane plènman asasina prezidan nou an, Jovenel Moïse. Menm si prezidan an li pa t bon, menm ki tèt prezidan an li te di, men prezidan an li t ap goumen, li t ap goumen pou nou tout, pou nou tout pèp ayisyen. Ke se swa nan dyaspora, ke se swa Ayiti, ke se swa patou lemonn. N ap mande pou otorite ayisyen yo, pou yo pran anpil prekosyon nan ankèt ki ap mennen an, paske Jovenel Moïse li te chaje avèk èlmi. Ayiti kou aletranje. N ap mande nou, n ap mande nou yon rezilta absoli. N ap mande nou pou nou bay repons sou lanmò prezidan an. Se jodi an n ap konprann ke prezidan an li menm li t ap goumen, li pa t ap goumen pou fanmi l, li pa t ap goumen pou madanm ni pitit li, li pa t ap goumen pou tèt li. Men prezidan an li t ap goumen pou nou menm, pèp ayisyen. Jodi an n ap konprann referandòm peyi an, kote ke li ta pral chanje konstitisyon an, kote ke li te mansyone, li te mansyone dyaspora an patikilye. N ap konprann lè Jovenel Moïse li menm, depi nan kanpay li, li te vini avèk kouran 24 sou 24. Li te vini avèk karavàn chanjman. Aprè li te vini antre nan referandòm, kote ke li ta pral chanje konstitisyon peyi an, pou nou menm etanke malere, pou nou kapab benefisye avantaj peyi a. Men malerezman, pèp la pa t konprann se pou nou prezidan an t ap goumen. Pèp la pa t konprann si se pou nou prezidan an t ap batay. Pèp la pa t janm arive konprann ke se te pou nou li te vle fè referandòm nan. Pèp la pa t janm konprann si se te pou nou prezidan an li menm li t ap goumen pou te chanje konstitisyon an. Nou arive asasine l. Nou arive fè konplo. Menm jan nou te touye Desalin, menm jan nou te touye Vilbrun Guillaume Sam, jodi an nou arive asasine, nou tòtire prezidan nou an. N ap mande pou otorite ayisyen nou yo, pou yo mennen ankèt la, pou yo konnen kiyès ki dèyè krim sa. Paske yon twoup etranje ki soti, ki soti kèlkeswa kote m pa konnen, yo antre Ayiti, si andedan kay pa bay, deyò pa ka pran. Se poutèt sa n ap mande yon ankèt absoli, yon ankèt konpetan ki pou bay yon rezilta kote lanmò prezidan an li menm li sòti. Jodi an gen anpil peyi ki foure bouch nan dosye a, men yo pa t janm, yo pa t janm la lè ensekirite t ap panpannen nan peyi an pou yo te ede Jovenel Moïse konbat ensekirite sa a. Ensekirite a li frape pye l nan peyi a depi lontan, jodi an li rantre andedan kay prezidan an, kote ke nou ta pral resevwa, nou ta pral resevwa lanmò Jovenel Moïse. N ap mande pou entènasyonal la bay yon rezilta, bay yon esplikasyon de sa k pase a. Paske si ke la majorite mèsenè ki tiye prezidan an, se an Kolonbi ke yo soti, prezidan kolonbyen an ak tout gouvènman l lan yo gen yon esplikasyon pou yo ba nou etanke Ayisyen. E zak sa a, li p ap ka rete enpini. Kit prezidan an li te bon, kit li pa t bon, prezidan an t ap goumen pou nou, li t ap goumen pou pèp ayisyen. E se sa k fè tou, gen yon ti gwoup opozisyon ki kanpe, ki t ap kòmsi menase prezidan. Men prezidan an, li menm, li pa t pote atansyon a sa. Mwen menm, etanke yon Ayisyen, yon senp sitwayen ayisyen, m p ap ba nou manti. M ta prezidan, yon ti gwoup kanpe nan radyo, yon ti gwoup opozisyon kanpe yon kote, ap menase m etanke prezidan, m p ap voye tiye w. M p ap voye tiye w, se pa lòd mwen etanke prezidan voye tiye yon sitwayen. Voye tiye yon sitwayen k ap blablabla nan radyo. Wòl mwen se mete manda dèyè w, fè arete w touswit. Enben prezidan li menm, li pa t gade sa pou anyen. Enben nan yon pati prezidan li menm, li ede moun yo asasine l. Li ede moun yo asasine l paske li pa t pran sa an chaj. Se pou rezon sa jodi an, nou menm nan dyaspora nou santi nou vekse, nou santi nou imilye, nou santi nou san valè. Yon chèf leta arive asasine o pouvwa. Yon chèf leta an fonksyon arive asasine, tòtire chez lui, dans sa résidence privée. N ap mande yon ankèt sou lanmò prezidan nou an. Paske nou menm nan dyaspora, nou santi nou imilye, nou santi nou vekse, nou santi nou vin san valè, malgre nou te konnen nou te deja san valè. Bagay la fè m mal, li fè m mal. Se pou rezon sa a, mwen fè videyo sa a, m ap mande nou tout ki resevwa videyo sa a pou nou pataje l. Paske prezidan kolonbyen an, li genyen yon esplikasyon pou l ba nou sou sa. Mèsi, m ap tann nou pou yon lòt videyo.